Lenbe n sot kraze sa, yo pa vle n ale yo vle n rejwe. Ou konprann money k ap fèt. Gon pakèt nèg nan game nan se a ti 45 y ap vire but mwen menm I got my Ti bika Mwen ti bagay wa non. Ti bika gon ti bagay men menm I got the big one. Fè atansyon ak ex la, you got me nigga. You got two motherfucker. So lenbe la nou sot chofe sa la. So nou ba l rejwe ankò. Di m konbyen gwoup rap ki jwe yon fwa epi yo mande pou l rejwe menm jou a ankò. Sa poko janm fèt nan game nan aprè Rockfam. Depi lontan wi. Depi nan premye kanaval nou nan Telemax. Ou konprann gon ti gwoup ki te jwe aprè nou. Yo voye sa yo ale. Epi yo di Rockfam yo rejwe ankò. Ou konprann? Epi nèg yo, nèg yo ap rele nou. Gen youn ki mouri, pè a son nam ap di m, yo kisa nou fè? You know what I mean?